E nou santi nou kontan maten an. E nou santi nou an jwa. E davwa ke Senyè a konfye nou e maten an pou nou sèvi kòm pòtpawòl li e pou nou pote mesaj la pou ou, jan ke nou jwenn li nan liv lavi a. E malgre pastè fè nou chita deja, men pou respè pawòl la, m ap mande nou fè yon ti kanpe pandan kèlke segonn avèk Bib ou nan men ou. Kote ke w ap louvri Bib yo, nan Women 6, dans le livre de Romains 6. M ap li pou nou yon sèl grenn vèsè, ki se vèsè 16 la. Romains chapitre 6, le verset 16. Ta renmen pou tout moun akonpanye lekti a avèk mwen. Yon moun ki bò kote ou wè ki pa gen Bib, ou kapab fè yon ti apwoche bò kote li, yon fason pou l kapab swiv lekti sa avèk ou. E m ap li pou ou konsa, dans le livre de Romains 6, le verset 16, Nou konn sa byen, si nou lage tèt nou nan men yon moun pou sèvi l esklav pou n obeyi l, nou tounen esklav moun n ap obeyi a. Si nou lage kò nou nan peche, nou tounen esklav peche k ap fè nou jwenn ak lanmò. Men, si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, n a esklav obeyisans k ap fè nou mache dwat devan Bondye. Amèn. E pandan legliz la kanpe sou de pye li, m ap envite nou pou nou repete dezyèm stwòf sa a avèk mwen, dezyèm paragraf ke nou jwenn atravè de vèsè 16 la, e ki kòmanse, Si nou lage kò nou nan peche, nou tounen esklav peche k ap fè nou jwenn ak lanmò. Men, si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, n a esklav obeyisans k ap fè nou mache dwat devan Bondye. Pandan w ap chita, pandan w ap dezokipe men w, bay yon gwo kout lamen pou n aklame yon fason pou n aklame Sentespri Bondye ki nan sal la. E nou mande Bondye ki gen tout pouvwa, ke li retire nou menm menm nan nou menm, e pou l antre li menm nan nou, afen ke tout sa ke nou pral pale la, e pou nou pale yo atravè de pawòl li. E atravè de vèsè sa ke nou sot li, nan Women 6, dans le verset 16, e atravè de leson sa, e Sentespri Bondye t ap ansenye nou, dezyèm paragraf sa ke m sot fè nou repete a, e nan paragraf sa, nou jwenn, m kapab di, yon tèm ladan li. M ap reli l pou nou ankò. Si nou lage kò nou nan peche, nou tounen esklav peche k ap fè nou jwenn ak lanmò. Men, si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, n a esklav obeyisans k ap fè nou mache dwat devan Bondye. Ebyen, nan paragraf sa ke m li pou nou an, m titre La résiliation pou m pale sou li pou nou maten an. Amèn, kretyen. C'est quoi la résiliation? Paske atravè de paragraf sa, nou jwenn yon, an kèlke sòt, yon tip de rezilyasyon ki fèt nan paragraf sa. Paske, li ekri nou byen klè la, li di nou, si nou lage kò nou nan peche, kidonk, nou la pou nou jwenn avèk rekonpans ke peche bay la, ki se lanmò. Men si n lage kò nou dan lobeyisans, pou nou tounen esklav obeyisans, kidonk, nou deja konnen ke lavi nou, li menm, li rete kache anba zèl Bondye. Ebyen, kidonk, la résiliation. C'est quoi la résiliation? La résiliation, se sa ke m panse ke chak grenn nan nou la toujou repete tèm sa, toujou repete mo sa. A, mwen menm, m reziye m. A, se sikonstans lavi a, m reziye m. Enben, se sa sèlman m ka fè. M reziye m. Konbyen moun la k pa janm repete pawòl sa? M pa kwè la. Pa gon moun la k pa janm di sa. Enben, nou pral aprann maten an, c'est quoi la résiliation? E pou m kòmanse avèk nou, m ap esplike nou yon ti istwa trè senp e ke m t ap tande atravè yon predikatè. E kidonk, yon senp ti istwa, yon istwa ki te pase, yon avyon e ki t ap vole pou soti yon vòl komèsyal, yon vòl komèsyal ki te fèt eta Etazini, avyon sa ki t ap soti Boston pou te ale Portland. Epi, pandan pilòt la avèk kopilòt la, yo devan avyon an, y ap dirije avyon an, kidonk, pilòt, nou konnen se moun ki pou pilote avyon an, e kopilòt la, le pli souvan, toujou gon moun sou kote li, e pou kopilòt li. Ebyen, pandan pilòt la li menm, li t ap pilote avyon an, Epi, gen yon sinyal limyè ki t ap fè mwit mwat nan avyon an, kidonk, se yon sinyal emèjennsi. Yon limyè wouj ki t ap fè mwit mwat. Epi se te konsa, pilòt la li menm, li pa ka konprann sa k ap fèt la. Epi li di kopilòt la, pou kopilòt la al gade aryè avyon, yon fason pou l ka konnen ki sa k ap pase a. Epi se konsa vrèman, kopilòt la ki te sou kote l la leve ale gade. Epi lè kopilòt la rive dèyè avyon an, misye konstate ke pòt aryè avyon an te rete ouvè, li pa t fèmen. Epi se te konsa, nou konnen lè avyon anlè, e avyon sa li menm ki t ap kouri nan wotè de 40 000 pye, wotè de 40 000 pye, avyon sa t ap kouri nan yon kilomèt de 200 kilomèt pa è. Epi se te konsa, pandan kopilòt la ale pou l al fèmen pòt la, epi van avyon an te tèlman fò anlè a, van an te rale misye, l ale pou l al tonbe anba. Men chans pou li, li pa kitan tonbe anba, li kenbe eskalye avyon an ki anba vant avyon an yon fason pou l pa tonbe anba. Epi se konsa, misye kenbe eskalye anba a vrèman, misye pa tonbe. Epi se konsa, lè pilòt la konstate, kopilòt la pa janm tounen. Epi se lè sa li menm, misye li menm, li konstate vrèman ke se pòt avyon an dèyè a ki te fèmen. Epi touswit, daprè refleksyon misye fè, li vin konstate vrèman ke kopilòt la ki te bò kote l la tonbe anba. Epi se konsa misye rele emèjennsi, li esplike zòn egzakteman kote ke avyon an te ye a, epi elikoptè ki nan vini ap fè rechèch de kopilòt la ki tonbe anba. Epi tout rechèch ke moun k ap fè rechèch yo fè, yo pa janm jwenn kopilòt la. Epi kopilòt la li menm ki kote li ye? Li kenbe anba eskalye avyon an, pa bezwen di yon wotè de 40 000 pye de wotè. E avyon an ki te nan yon velosite de 200 kilomèt pa è, pa bezwen di n kòman van sa rèd anlè a. E kopilòt la li menm, li reziste anba vant avyon an, li kenbe yon fason pou li pa tonbe. Ebyen, daprè istwa sa nou jwenn yon egzanp trè klè ki esplike nou klèman de siyifikasyon de la reziyasyon. Ebyen, reziyasyon li menm, kopilòt sa, ki reziyasyon li te chwazi li te fè? Li te di non, mwen p ap lage, m sipoze viv. Ebyen, kopilòt sa li menm, kisa l te fè? Li te reziye l pou l te viv. Malgre tout difikilte ke li t ap andire anlè a, nan wotè ki te 40 000 pye, avyon ki t ap kouri avèk yon velosite de 200 kilomèt pa è, pa bezwen di n kòman van an te rèd anlè a, men misye li menm li te reziye l, li te kenbe, li te di non fòk li viv. Ebyen, egzanp sa trè klè, li pale nou kisa ke la reziyasyon vle di an en mo. La reziyasyon se kapasite ou genyen pou reziste nan moman ki pi fasil pou ta abandone a. La reziyasyon se kapasite ou genyen pou di wi, m ap kontinye lit la olye pou m ta bay ènmi an legen. E la reziyasyon, nou jwenn ankò ki di se kapasite de fòs ke ou genyen ki rete a, ou itilize l pou genyen plis konfyans olye ou ret tout tan nan doutans. La reziyasyon se kapasite ou genyen pou rete tande pawòl la olye pou mawon ou dimwens pou chonje katèl. Amèn kretyen. Se sou 4 tèm sa yo ke m pral pale pou nou maten an. Gade moun ki bò kote w la. Di l maten an ou pral konnen ki tip de reziyasyon ke w fè nan lavi w. Di l sa. Gade l nan zye, ba l yon ponyèt lamen, di l sa. Maten an ou pral konnen ki tip de reziyasyon ke w fè nan lavi w. Maten an frè m, ou pral konnen ki tip de reziyasyon ke w fè nan lavi w. Alò, mwen menm, maten an, atravè de tèks sa ke m sot li pou ou nan Bib la, e de istwa sa ke m sot ba w la, ou jwenn klèman kisa ke reziyasyon li menm vle di. M sèlman pral fè yon ti ranfòse pou ou, e atravè de ti ranfòsman sa ke m pral fè a, ou pral konnen ki tip de reziyasyon ke w fè nan lavi w menm ki kretyen. Ebyen, ann ale. Nan 2 Pyè, premye avèk premye, ou jwenn Pyè te kòmanse lèt li a pou l te di, li menm sèvitè Kris la, li menm ki chwazi mache ak Kris la. Nou wè Pyè te kòmanse lèt sa a, li te di ke l se sèvitè Kris. E nou jwenn Jak ankò ki te kòmanse premye lèt li a, li te di li se sèvitè Kris. E nou jwenn Jid tou ki te kòmanse lèt li a, li te di ke li se sèvitè Kris. Enben ou jwenn sèvitè, an en mo, ki se lekontrè de esklav. Amèn, kretyen. Enben, yon moun ki sèvitè yon moun, otomatikman ou vin tounen esklav moun sa. Mwen menm, reziyasyon pa m nan mwen menm, m ap di nou l klèman maten an. Reziyasyon pa m nan mwen menm, m reziye m o dènye jou m pou m al viv avèk Sovè m nan nan syèl la. Sa se reziyasyon pa m nan nan lavi m maten an. Reziyasyon pa frè Fisnèl la maten an, li reziye li o dènye jou pou l wè Sovè a. E ou menm maten an, ki tip de reziyasyon ke w fè nan lavi w? Ebyen ke w pral konnen. Reziyasyon se kapasite w genyen pou reziste nan moman ki pi fasil pou ta abandone a. Ki de jan de kapasite w genyen maten an pou reziste nan sikonstans ke ou ye nan lavi w, nan lavi ke w ap mennen maten an? Ebyen nan tèks sa ke m sot li pou nou an, li fè nou konnen, li fè nou konnen si nou lage kò nou nan peche, nou tounen esklav peche k ap fè nou jwenn ak lanmò. Sa, se yon tip de reziyasyon li ye. Kidonk, nan Bib la, li fè n konnen ke atravè de reziyasyon sa, si n lage kò nou nan peche, nou la pou nou jwenn ak lanmò. Sa se yon tip de reziyasyon ke li ye nan lavi w. Men frè Daske, nou tout nèt peche. Wi, m ka konprann sa, tout moun nèt peche. Men sa depan de nonb de tan ou pran nan peche ke w ap fè a. E sa depan tou de tip de peche ke w ap fè a. Èske se yon peche ebdomadè? Èske se yon peche chak jou w leve w ap fè peche sa? Ebyen sa ou menm nan lavi w gen yon tip de peche ke w ap fè tout tan, sa se yon reziyasyon ke w fè. Ebyen ki tip de reziyasyon l ye? Ebyen, m oblije mwen, se sikonstans lavi a, m reziye m. E m reziye m ye, e nan fason sa pou m viv. M reziye mwen. Ebyen m ap di w maten an, ou menm ki fè tip de reziyasyon sa, ou la pou jwenn ak lanmò. Ebyen dezyèm reziyasyon nou jwenn atravè de tèks sa, li di nou, men si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, N a esklav obeyisans k ap fè nou mache dwat devan Bondye. Amèn. Ebyen sa ankò, nou vin jwenn yon lòt tip de reziyasyon ki fèt la atravè de tèks sa. Ki tip de reziyasyon l ye? Ou jwenn tèks la fè n konnen trè klèman, si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, konbyen moun la maten an ki deja reziye l, ki di non, mwen menm m reziye m pou m se yon esklav de Dye? Non, mwen menm, m reziye mwen menm pou m mache dwat devan Bondye. Non, mwen menm, m reziye m pou m renonse avèk tout peche ke m te konn fè. Non, mwen menm, m reziye m pou m bay mond lan do. Konbyen moun la maten an ki fè de jan de tip de reziyasyon sa? Enben, atravè de sa sèlman m sot di a la, m panse ke nou chak ki la, nou deja wè ki de jan de tip de reziyasyon ke ou fè nan lavi w. Se kapasite ou genyen pou di wi. M ap kontinye lit la olye pou m ta bay ènmi an legen. Se kapasite w genyen, enben la ou jwenn gen yon sòt de reziyasyon, de kontinite ki fèt. Ki sa l ye? Non, mwen menm, m reziye m pou m kontinye nan sa m ye a. Non, mwen menm, m reziye m pou m rete nan sa m ye a. Se yon tip de reziyasyon, de kontinite. Olye pou w ta bay ènmi an legen, ou di non, mwen menm, m reziye m. Enben, frè Daski, se sikonstans lavi a ye, m reziye m. Men èske w panse a nanm ou deja, maten an, frè m, sè m yo? Nou gon bagay pou n sove. Pa bliye, m sot di, gen de tip de reziyasyon. Yon reziyasyon ki fèt atravè de tèks ke m sot li a, epi mwen di l nan Bib la. Yon moun ki chwazi pou l ap viv nan peche, kidonk li vin tounen esklav peche a. Sa se yon tip de reziyasyon. E yon moun tou ki chwazi bay peche do, sa se yon lòt tip de reziyasyon. Ebyen sa se yon sòt de kontinite ke w ap fè nan lavi w. Olye pou w ta bay ènmi an legen, ou di non, ou deklare ak bouch ou se sikonstans lavi w ki mete w nan sa, ou reziye w. Men èske w deja panse ak nanm ou deja? Ou gon kont ke w pral rann ak Dye. E de tip de reziyasyon sa yo, li konkli nan de etap. Se ant m reziye m lè m mouri pou m wè Sovè a, ay Jezi Kris li fè nou pwomès, li di l ap tounen vin chèche nou. Konbyen moun ki kwè nan pwomès sa maten an? Ebyen dezyèm tip de reziyasyon an, a, m reziye mwen pou m fini nan peche m ye a, e pa mwen menm. Men maten m ap di w kretyen, non, ou pa sipoze di m reziye w pou fini nan peche ke w ye a. Li depann de ou menm. Se yon ak ou sipoze fè nan lavi w. Paske Jezikri li menm, li toujou la nan pòt la l ap frape. Li sèlman ap tann pou louvri pou li. Jezikri pa menm jan avèk ènmi an. Ènmi an li menm, li pa bezwen frape pou l antre, pou l detwi, pou l kraze, pou l brize, pou l met dlo nan zye. Men Jezikri li menm, li tèlman renmen nou, li tèlman kite nou avèk pwòp volonte pa nou, men li toujou la, nan pòt la, l ap frape. Konbyen moun maten an la ki vle obeyi avèk de jan de tip de pawòl sa a ke Sentespri Bondye pot pou nou maten an? Konbyen moun la ki vle ouvè pòt la, ki se kè l, pou bay Jezikri antre maten an? E mèt kwè m, mèt kwè m si w vle, kretyen, yn fwa ke ou fin ouvri pòt la, ou bay Jezikri antre, li fè n konnen ke nou menm nou se tanp Sentespri li. Yn fwa ke li antre, se limyè. Se kòmsi m ka di n, ou te nan yon fènwa, epi ou pase yon limyè. Sa k pase? Lè w te nan yon fènwa, ou pase yon limyè. Èske w toujou wè fènwa a toujou? Jamè, monchè. Fènwa a chache kote l met kò l. Tout sa k te yon ti kach-kach, ou pa t kapab wè. Imedyatman limyè a limen, ou wè tout bagay aklè. Men m ap di w maten an, pa lage kò w nan jan de tip de rezilyasyon sa. Pou di, se sikonstans lavi m reziye m. Non. Yn fwa ke w pran yon desizyon, desizyon kisa l ye? Se la repantans. Yn fwa ke ou repanti tout bon vre, e ou envite Sovè a antre nan kè w, li pa gen lòt bagay ke l ap fè. W ap wè, w ap chanje etap otomatikman. Lòt tip de rezilyasyon an, ki se, lè m fèmen zye m sou tè sa a, m sipoze wè Sovè a, otomatikman, w ap kite lòt tip de rezilyasyon ke w te fè nan lavi w la, e w ap pase otomatikman nan lòt bò rezilyasyon ke w fè nan lavi w la. Amèn. Rezilyasyon sa kisa l ye? Se lè m mouri pou m wè Sovè a. Ebyen, rezilta final rezilyasyon, ou menm ki gen yon tip de peche ebdomadè ke w ap fè, kisa l ye? A, mwen menm, m reziye m m al nan lanfè. M reziye m mwen menm pou m al pran lanmò etènèl la. Se sa ke l ye, kretyen. Paske, liv sa, Bib la, li gen yon kòmansman, li gen yon fen. Nan fen an li menm, e klèman w ap jwenn tout liv ke w ap li, nan finisman an, li toujou fè yon rezime pou l kapab eklèsi lespri w de tout sa ke w sot li atravè de paj ki ta avan yo. Amèn. Ebyen, reziyasyon final la, kretyen, kisa l ye? Se ant m reziye m pou m al nan paradi, oubyen m reziye m pou m al nan lanfè. De reziyasyon, li fini an de tèm sa yo. Pa gen manti ladan l menm, kretyen. Ebyen, se kapasite de fòs ou genyen ki rete a, ou itilize l pou genyen plis kwayans, olye ou ret tout tan nan doutans. Konbyen moun la ki nan dènye limit fòs yo maten an? Konbyen moun la, pawòl k ap pale a, ki kwè ke se Lespri Bondye menm ki vini, k ap alète w? Non, men frè Taski, se ou menm mwen kanpe anfas mwen an. Wi, se mwen menm ki kanpe anfas ou. Dye nan moman an ap itilize m pou l fè w konnen ki tip de rezilyasyon ke ou fè nan lavi w maten an. E maten an, m kapab di w ou nan dènye limit fòs ou. Èske rezilyasyon sa, dènye ti bout limit fòs sa ke w genyen pou rete pou lite a, èske w ap lage l? Èske w ap fini nèt nan rezilyasyon ke w fè pou di non mwen menm, m deja se yon moun ki pèdi, m reziye m o dènye jou m al nan lanfè? Men non Taski, sa w ap di konsa, m vin legliz chak jou, m vin nan jèn mwen chak samdi, etid mwen la m p ap rate l, dimanch maten m la e mwen k toujou premye rive la. Sa k pase? Ou konnen ou ka la a, epi tip de reziyasyon ke w fè a, se ak lanmò ou gen pou al jwenn o dènye jou. Men non, paske tout tan m vin la, m priye Bondye. M toujou mande padon pou peche m fè yo. Men tip de peche ebdomadè ke w ap fè a. M ta renmen poze yon kesyon avèk legliz. Konbyen moun la ki pa vin la avèk yon objektif pou Bondye tande priyè yo? Yon moun ki vin la avèk yon objektif pou Bondye pa tande priyè yo, leve men anlè. Non, m p ap jwenn. Kidonk, m pa bezwen menm poze lekontrè kesyon sa. Kidonk, kontrè kesyon sa, tout moun k ap vin la, vin priye Bondye la pou Bondye tande priyè yo. Se pa vre? Men konbyen fwa ou menm, ou asèpte pou tande Bondye? Le pli souvan, anpil nan nou, nou toujou renmen pou Bondye tande nou. Lè n pale ak Bondye, pou Bondye tande nou. Men nou toujou fè lasoudorèy lè Bondye li menm li vle pale avèk nou. Lè Bondye pale avèk nou, a, pawòl la antre la, li soti la. M ap di w maten an, dènye ti fòs ke ou genyen an, dènye ti fòs rezilyasyon ke ou genyen an, èske w ap lage l pou ret toutan nan doutans? Kòman ke Bondye li menm li pale ak yon moun? Li ka pale avèk ou atravè lespri w. Li ka pale avèk ou atravè de pawòl li, ki se Labib. E li ka pale avèk ou atravè de yon predikatè. M pa konnen maten an ki tip de rezilyasyon ke w fè nan lavi w. Èske ti fòs ke ou genyen ki rete a, w ap kontinye nan rezilyasyon ke w fè a. Atravè de tout sa ke m sot di la, m panse ke tout moun ki la, chak moun ki la, gentan konnen ki tip de rezilyasyon ke w fè nan lavi w. Men maten an, si Lespri Bondye vle pale avèk ou, èske w deside vrèman pou w rete nan tip de rezilyasyon sa? E li pa twò ta. Li pa twò ta pou chanje faz. Maten an la menm, ou kapab chanje faz. La reziliyasyon, se kapasite w genyen pou w rete tande pawòl la, olye pou w mawon oubyen pou w chanje katèl. Non, men se pale y ap pale. M deja reziye m deja mwen menm. Y ap pale, m la pou m koute. M ap koute. Men reziliyasyon pa m nan, m deja fè l. Deja mwen menm, m deside m pou m fini nan reziliyasyon ke m fè a. Èske se sa vrèman ou chwazi pou ou, mè frè e sè? Èske vrèman se sa ke ou vle pou lavi w? Pa bliye, tip de reziliyasyon ke m sot pale a, lè w fè reziliyasyon sa, mond lan ou reziye w ke ou bay mond lan do. Ou reziye w pou vin yon esklav de Dye. Ou reziye w pou vin yon esklav de byen, pou fè sa ki byen, pou ede frè, pou ede sè. Sa se yon tip de reziliyasyon ke w fè nan lavi w. Amèn kretyen. Ebyen maten an, m panse ke atravè de mesaj sa, nou tout nèt ki la, nou deja konnen ki tip de reziliyasyon ke n fè nan lavi nou. E li pa twò ta. Tankou jan ke m sot di a, Senyè a la l ap frape. Li tou prè pou li koute ou, li tou prè tou pou l ede ou fè chanjman de tip de reziliyasyon ke ou fè nan lavi ou. Gen yon pwofèt nan Bib la, nou konnen trè byen, ki se pwofèt Eli. Ebyen, pwofèt sa li menm, se yon pwofèt, nan pasaj li a, yo renmen di se yon pwofèt ki t ap viv nan mawon. Epi gen yon bagay ke yo pa t konprann. Pwofèt sa li menm, e davwa ke jan ke li t ap bay pawòl la, e lè yo t ap chache li pou yo te touye li, ki kote li te al kache? Li te al kache nan mòn Orèb. Ebyen, se yon bagay ènmi an pa t ka konprann, mòn Orèb, Orèb li menm, kisa ke l siyifi? Se Bondye menm ke Orèb siyifi. Ebyen, pwofèt Eli li menm, a chak fwa ke li te al kache, oubyen tou nou kapab di nan twou wòch, men se nan mòn Orèb li te ale li t al kache. Mòn Orèb li menm ki vle di Bondye. Ebyen, yon moun la maten an, si mond lan leve dèyè w, ou di mwen si ènmi an chache pou l fè w mal, ou vin kache anba vant Bondye maten an la, m ap di w byen ke ou pa fè yon move chwa. Amèn kretyen. Non, ou pa fè yon move chwa. Yon fwa ke se anba vant Bondye ke ou vin kache, la, m kapab di w, Dyab pa ka manje w. La, m kapab di w, mond lan pa ka devore w. Paske mond lan li menm, li la, se yon sèl bagay pou l fè. Se yon sèl bagay li la pou l fè. Mond lan ap voye w anlè, e lè pou l pare w, li p ap pare w. Li kite w sot tonbe, li pa atrape w. E anpil fwa tou, gen de moun ki nan legliz, yo gen tandans ap fè ti piwèt dèyè, ap fè yon ti gad dèyè. Yo chonje de jan de vi ke yo konn mennen nan mond lan. Ou di mwens, de jan de bagay ke yo te konn fè nan mond lan. Yo, moun sa yo gen tandans di, A, lè m te nan mond lan, m te jwenn plis plezi. Mond lan gen plezi. Wi, mond lan gen plezi vrèman. Mond lan gen anpil, anpil bagay vrèman ki kapab ba w plezi. Men tout plezi sa yo, nan finisman, kisa yo pote? Se lanmò. Se tristès, se dlo nan zye, se kalamite sèlman, se yon soufrans san fen. Bib la fè w konn sa trè byen a. Li di w, ou menm ki se esklav peche, ou menm k ap fè yon peche, ou di mwens k ap mache nan yon bagay ki lage kò w nan fè peche, ou tounen otomatikman esklav peche. Men m ap di n, frè m, sè m, li pa twò ta pou nou chanje kan maten an. E ou menm ki santi ke w nan yon peche ebdomadè, yon peche tout tan ke w ap fè li, yon peche, m kapab di w, tout tan ke ou eseye, ou eseye pou soti ladan l, ou pa kapab soti. Maten an, ou menm banm staf dirijan an, Letènèl ba nou pouvwa pou nou ede w chanje kan, pou nou ede w chanje tip de rezilyasyon ke w fè maten an. Ou menm ki santi w nan yon bagay ke w ap fè ki kont volonte Bondye, ki pa fè Bondye plèzi, malgre w konnen li pa fè Bondye plèzi, men w toujou di sikonstans lavi a, m reziye m ladan l. Ebyen m ap di w maten an, li pa twò ta. Si w santi w manke fòs, nou menm staf manm dirijan an, nou kapab ede w chanje kan. Sèlman, kisa ou gen pou fè? Ou kapab pwoche devan la. E pastè, frè Fisnel, frè Evel, tout manm staf dirijan yo, nou prè pou n priye pou ou. E nou kwè sa atravè de otorite ke Jezikri ba nou an, mete nan nou an, nou kapab ede ou chanje kan de tip de rezilyasyon ke ou fè nan lavi ou. Amèn. E pou n fini, m vle klotire avèk chante sa. Entends-tu Jésus t'appelle, viens ô pécheur, il t'attend. Chante avè m, legliz. À cette voix si fidèle, tu résistas trop souvent. Laisse entrer le roi, laisse entrer. Chante avè m, legliz, chante avè m, chante avè m. Nou kapab ouvri pòt kè nou pou Sovè a antre. Ah, Jésus. Laisse entrer le roi des rois. Hâte-toi, ne tarde plus. Hâte-toi, ne tarde plus. Ann nou chante dènye stwòf la. Aujourd'hui c'est jour de grâce. Ne comptez pas sur demain. Pendant que ton sauveur passe, saisis sa puissante main. Sa puissante main, laisse entrer le roi, laisse entrer le roi des rois. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi des rois. Chante a di, laisse entrer le roi des gloires. Ou menm, atravè de mesaj sa, mwen fin preche deja. Panse ke nou chak ki la, nou deja wè ki tip de rezilyasyon ke n fè nan lavi nou. Li pa twò ta, frè m, sè m. Laissez entrer le roi de gloire. E li menm ki gen kapasite pou li chanje faz kote ou ye a. Li gen kapasite pou li chanje tip de rezilyasyon ke ou fè nan lavi w la. Amèn, kretyen. Ke Bondye beni nou.